Mwen gen plan pou. Ki bagay sèvitè? Yo, poze w tande papa. Ou wè sa? Medam, dat m tande n ap pale la, nou genlè poko prepare anyen. Nou prepare manmi, tout bagay gentan fini, tab la gentan ranje. Sista mete bagay yo sou tab la nou fini. Bay manmi cheri m gentan mwen Oh! M konnen papa nou di l pa bezwen ni pwason bouyi ni pwason fri. Sipriz manmi n ap bay papi nou. Se vre? Wi sipriz. Rele papi. Antouka m wè pla a byen bèl. Wi manmi. M pa konnen pou papa nou si l ap aksepte l paske l te di nou li pa t bezwen l fri men m wè nou fè l fri. Men lanmou sipòte tout bagay. Si papi nou renmen nou, l ap aksepte. Sa Ah manmi, m wè l byen bèl, m felisite nou, m pa konnen pou papa nou. Mèsi manmi. Nou fini manmi. Nou gentan fini? Wi. Sa nou di sou mwen la medam? Anyen non manmi. Anyen? Non. Darline! Oh, manmi. Antouka, ban m rele papa nou pou l vin wè bèl manje sa nou prepare pou li. Cheri! Wi? M pa konn kisa l pral di Chè Loulou ak tout Darline pou manje sa. M ap tann li vini pou m wè. Cheri, ou pa wè bèl pla timoun yo prepare pou ou? Oh! Ki manje sa yo prepare la? Ebyen cheri. Se pa manje sa m te mande mwen menm. Non. Ou te di ou pa t vle yon pwason ni bouyi ni fri. Men timoun yo konnen se kreyòl ou pale avèk yo, se pwason fri ou renmen. Yo fri l pou ou. Se pa manje sa m te mande mwen menm. Se ou menm ki fè manje a ansanm avèk yo? Non cheri. Men medam yo konn wè lè m ap prepare pou ou. Ah. Pa fache. Ou poko goute manje a. E lè w goute l pou w wè si w ka fache a si w pap fache. Antoulèka, mwen se pa manje sa a m te mande. M te mande yon pwason san fri, san bouyi. Mwen m wè se yon pwason fri nou ban mwen la. Cheri, fè kè medam yo kontan. Kote medam yo cheri? Yo la wi. Rele yo pou mwen non. Darline, Chè Loulou. Wi manmi. Vin non, men papa nou ap mande pou nou. Sista ann ale. Men mwen wi manmi. Papi. Cheri. Papi, men sipriz la. Men sipriz la, se pa manje sa m te mande nou. Poukisa e manje sa nou ban mwen? Nou pa t tande byen lè m te pale avèk nou an? Men papi, lanmou sipòte tout bagay. Si w renmen nou vre, w ap aksepte bon manje sa n prepare. Se vre papi. Ebyen ok. Apre sa yon pwochèn fwa piga nou fè m sa ankò. Paske depi w wè lide m di m manje yon ti bagay se li ki pou fè kè m plezi. Ok? Ok papi. Dakò. Manje pou nou papi, m panse kè w ap kontan papi. Enben dakò. Mèsi anpil, m felisite nou, m wè manje a, m wè pla a byen bèl sèke li pa t nan sans mwen, jan m te mande l la se pa sa nou ban mwen. Men manje a byen bon, byen bèl. Ok papi. Dakò. Ala nou ale chita timoun. Antouka cheri, n ap manje a kè kontan pitit nou fè manje pou nou. N ap manje a kè kontan. Pwason an gen bon sèl wi cheri. Bon ti asid. Antoulèka medam, m di nou mèsi anpil. Manje a bon. Mèsi. Rantre! Oh! Bonswa. E pa Jacob? Gédéon. Sa k mennen w isi, frè? Ou konnen, jodi dimanch, m oblije m pase, sa fè lontan. Bonswa, makomè. Mesye. Bonswa, mesye Jacob. Kòman w pran? Medam, kòman nou ye? Kòman w pran nouvèl fanmi yo menm? Bon, tout moun yo trè byen, wi. Mezanmi. Mwen ap fè bèl bagay, wi, la. Monchè, mwen chita non konpè. Menm w ap fè gwo nèg tou, papa. Bon, anben, ou konn bagay yo. Kòman ou pran nouvèl Dous Kouyann menm? Chè, pwoblèm Dous Kouyann ap bay anba. Ti Janèt tout byen. Mwen m di w pwoblèm, tout moun sa yo se pwoblèm y ap bay anba. Dous Kouyann. Men, kis ki van k mennen w pa bò isi menm? Bon, ou konnen nèg pa m ou ye, fanmi an m toujou ansanm avè nou, sa fè lontan m pa wè nou. Bon, lide m di m pase wè nou jodi a. Monchè, m kontan wè w wi. Antouka cheri, m gen lontan m pa wè Jacob nan kay la. M byen kontan wè w. Ni mwen menm tou, m te anvi wè nou tou. E chè Loulou, sèvi mesye Jacob manje pou mwen silvouplè. Pa gen pwoblèm. Manman? Cheri. Oh, komè ap rele w wi la. Se vre? Mè wi. Mèsi manmi. Oh, Manson, m t ap mande pou ou la. E pa gen vizit nan kay la? E pa w ki tout gwo nèg? Ah, ou konnen. Ou konprann? Ah, ou fè jènjan wi nèg. Kèk tan wi la, nou pa wè w wi. Sa fè lontan wi. Kounye a ou gentan nan renmen wi la. Ah, kote sa? Ah, monchè, pa lage kò w deyò. Sista, e pa n ap manje nou pa rele m? Ah, m konnen w pati. Ebyen, e sa wi la. W ap manje kounya sa? M ap pran ti bagay wi, men m ap kite manman m fin pale anvan. Alo, makomè m cheri kòman w ye? Ah ebyen w konnen nou la wi n ap gade. Se vre? Ebyen pa gen pwoblèm non n ap tann ou. Ah ok ok ok. Ebyen nou pa gen pwoblèm non makomè m. M ap fè Manso al pran Nathalie pou mwen. Nou pa gen pwoblèm makomè m ou pa bezwen fatige w. Ah makomè m ou konnen. Nou pa gen pwoblèm makomè m nou pa gen pwoblèm. Non Manso pa gen pwoblèm sa makomè m li pa gen pwoblèm sa. Ebyen ok. M ap fè Manso al pran nan men w pou mwen kounya. Dakò makomè m cheri. Fò n pale wi makomè m fò n pale paske nou poko pale. Ebyen ok makomè m cheri. Dakò. Manso, makomè m di m lè a prèske rive sou li, li p ap gentan mennen Nathalie ban nou. Tanpri pitit mwen al pran Nathalie pou mwen. Li di li nan palad la. Nathalie ap vin la manmi? Wi, l ap vin jodi a. Ebyen, pa gen pwoblèm non man. Tanpri pitit gason. Kèt sa m ta fè la, m poko pran anyen non. Ebyen goute yon ti bagay. Goute yon bagay pitit mwen. Sere kidanm la pou mwen. Ebyen ok, m ap. M konnen chè loulou li manje anpil. L ap kite l pou ou. Pa gen pwoblèm man. Poutèt sa mwen renmen pitit gason m nan, l obeyisan. Nou gen yon gwo vizit nan kay la jodi a wi. Wi. M pa konn vizit sa. Paske kèk tan m pa wè frè sa pase ban nou yon vizit nan kay la. Monchè, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen fè jalouzi monchè. Gwo Jakòb, Jakòb lajan. E li menm. Ton jalou. Chè Loulou fò pa bwè anpil diven non cheri. Pou gason. Bon, mèsi anpil wi pou manje a. M vrèman kontan wè w jodi a paske sa fè anpil tan nou pa wè w nan kay la. Wi, sa fè plezi, sa m te anvi wè nou tou. Sa fè lontan m pa wè nou. Bon, mesye Gédéon, m pa rete non. Monchè frè mwen, kontan wè w gason m. Madan Gédéon, Ou ale? Enben m ale wi. Enben ok, mèsi anpil pou vizit la wi. Enben pa gen pwoblèm, ou konnen kay la e kay mwen, m ap toujou pase wè nou. Enben dakò, nou pa gen pwoblèm. Salye tout fanmi yo pou mwen tande. Ok, m ap fè sa. Dakò zanmi. Bon, m pa konn si sa ap deranje w, silvouplè. Ou ka ban m yon minit m fè yon ti pale avèk Daline? Daline? Wi. Bon, pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm non. Daline, ban m yon minit silvouplè. Eskize m. Bon, cheri, kòman fè Jacob vin la, li rele Daline pou l al pale avè l a de? Kòman sa? Bon, kòm se nou l mande pou l fè yon ti pale avèk li, m panse se pa yon bagay ki twò grav. Non cheri, m pa fin renmen l. M pa fin renmen l non, se avèk ou l byen. Se ou pou l rele pou l pale, ki rapò l gen a Daline? Sa w di a se vre wi. Alò n ap tann Daline vini pou n konn ki sa l t ap di l. Daline, mwen rele w la pou m ka eksplike w yon efè. Kisa? E de afè Raphaël ansanm avèk Brigad. Ou gen 2 mesye ki sou liy nan. M pa rekonèt yo non. Enben, m ap prezante w yo, ou menm w a konnen kisa w ap fè. Paske gen 2 mesye ki sou liy nan, toulède vin prezante m menm ka. Kounye a ou menm ki pral konnen ki chwa ou pral fè. M pa konn de kisa w ap pale. Ki de lè w di sou liy. Ki renmen w. Ki renmen m. Ki renmen w. Sèlman w konn ki jan de moun manmi ye a papi m. Wi, m konnen sa, men m pa vle twòp pwoblèm, e sa k fè m rele w sou kote. M rele w sou kote kounye a la pou m eksplike w, n ap gen tan pou m prezante w yo. Ebyen ok. Ok, pa gen pwoblèm. Ou mèt ale, pa pran anpil tan pou papa w pa fache. Dakò. Ok, bye. Bye. Sa w wè de sa, chè Loulou? Mwen menm m pa konn anyen. Men m twouve sa etranj. Mesye abitye vin ase vre, men m wè y a Daddy rive pa l. M pa konnen, Daddy m pa konn ki nan fè. Kisa manmi? Sa m pa konn di la sista? Bon, se mwen menm ki t ap pale Daline. Mwen vrèman biza wi. Mesye a vin la pou l rele w. Ma? Cheri. Men Jade. Oh, Nathalie! Kòman w ye cheri? Dakò. Mezanmi, gad kòman Nathalie fin fè gwo ti demwazèl. Mezanmi, Nathalie fin demwazèl sou mwen. Bonswa manmi. Bonswa, kòman w ye? Bonswa. Bonswa Nathalie. Bonswa dad. Chita non Nathalie, mezanmi, gad kòman Nathalie fin demwazèl. Cheri, ou pa wè Nathalie? Wi, oh, ou konnen timoun yo, depi se tifi yo ye, yo grandi rapid. Mezanmi, Nathalie fin demwazèl. Nathalie, w ap manje a marenn? Wi. Manje non cheri, manje. Wi li menm wi. Se de Nathalie sa nou t ap pale a. Manje, manje ak marenn ou cheri, manje. Mezanmi, gad kòman Nathalie fin demwazèl cheri ou pa wè? Wi, se tifi li ye, li grandi rapid. Mezanmi m sezi makomè m gen demwazèl wi. Oh, de twa ane la ankò monchè moun sove nèt. Jan makomè m jalou. Ah, pa pale de bagay jalou a makomè. Humm, li pa janm vle tande kite moun ap di sa. Antoulèka Nathalie byen vini. Humm. Mezanmi m sezi. Nathalie, manje non, manje ak marenn. Sa son bon chwa nèt wi pa. Bon chwa. Paul Tata li ki vin nan kay la? Anpil. Ti dlo m bay sa yo. Alèz m ap jwenn yo la pou m benyen tout bagay. Ey Manso, tande m te di sa deja. Nathalie pa vin la pou l vin fè tchoul pyès moun. L ap viv menm jan kon tout moun. Ok. Kisa manmi m ap di la? Wi. Li byen vini pase kilòt nou veso sal, se li k pral lave yo la pase mòp, li k pral kòmanse fè yo la. E vre? Wi. Epi si nou wè sa Nathalie pap vin fè sa pou nou la non. Enben chak lè w sòti manmi w ap sòti avè l. Ah manmi ou toujou ap bagay, sa pa anyen si li pase mòp pou nou. Fòk li ede nou nan kay la. E konsa tou l ap aprann, l ap aprann fè manje, l ap aprann lave ti kilòt li. Sa pa anyen manmi. M pa di non, li pap ede nou, men se pa jan nou pran l nan, jan n ap di l la, ok. Pa gen pwoblèm manmi pa fè tèt ou cho pou sa. Antouka, chè Loulou, e pran Nathalie al mennen l nan chanm ni pou mwen, silvouplè. Montre l chanm ni pou l ka repoze. Dakò manmi. Nata, ann ale. Men valiz ou wi Nata cheri. Mèsi. Ann ale. Okipe manmi w k ap pale tande. Lòt semèn nan l ap konnen. Antouka, mwen felisite medam yo pou manje a wi cheri. M pa konnen pou. Antoulèka m ap rekonpanse yo wi men pa jodi a. Manje a trè bon malgre se pa sa m te mande men kanmenm yo ban mwen. Se yon sipriz li ye papa. Wi. Antoulèka koze Nathalie a se ou menm k ap regle l avèk medam yo paske mwen menm mwen pa chita. Mwen ale travay, fòk nou pwoteje ti pitit la. Paske si makomè m pati l kite timoun nan nan men nou, se paske l konnen l fè yon bon chwa, paske l konnen l kite l nan bon moun. M panse ke n ap jere sa pou nou pa fè timoun nan fè sa l pa dwe fè. Alò se timoun li ye, gen ti bagay li ka fè, men e pa tout bagay pou nou lage sou kont li pou li fè. Zanmi m Bondye beni. Poze. Ou mèt ban m lamen monchè. Se sèvitè Bondye m ye. M ap evanjelize. M ap evanjelize, sèvitè Bondye. Wi. Ou menm tou. Antouka, e Daline, mwen di nou mèsi pou manje a wi. Cheri. Wi. Nou pwale. Nou prale. Manso. Ma. Mèsi cheri paske ou pa dezobeyi manman w. Ou gade Nathalie pou mwen. Antouka mwen m sove anndan kay sa. Se kòmsi w te konn, mwen kwè. Manso. M sove. A vle di nou prale kite m anwo tab la? Ale papa. Mesye, piti sa pa janm pap fè m ri non. Bay repoze man, paske nou konnen m pa janm gen tan tou. Bay repoze. Ann ale, ann ale. Bon, e pa ou menm te wè kote Jacob la? Wi, se mwen. Sa w t al fè la papa? Jacob te bezwen pale avè l paske se moun zòn nan, m bezwen pale avè l, m al kote l. E pa ou menm gen mennaj mwen ki kote Jacob la? Yon ti fanm m tèlman renmen ti fanm nan m gen ti fanm nan ap pawòl ansanm avèk li m tande sou dosye sa w ye papa. An Jacob di w sa? Yo men, poze w tande papa, ou wè ti fanm sa, m sou dosye a tande papa. Pa gen pwoblèm. M sou dosye a tande papa. Nou de a ka sou dosye a men sa depan. Kòman nou de a papa? Ou wè men depi w pa bay vag papa mwen m ap tòtòt ou tande papa. Nou de a ka sou dosye a, sa depan kiyès moun nan renmen an, mwen m se yon sèvitè Bondye, mwen gen plan, mwen gen plan pou. Ki bagay sèvitè, yo poze w tande papa, ou wè sa men, ou wè sa papa.